Kèlkelanswa jèn ayisyen ki anvi antre Meksik jounen jodi an, kèlkanswa ou te Brezil, ou te Chili, ou te Sendomeng, oubyen nan lòt peyi, oubyen nan Antiy yo, si w ta Ayiti, li enpòtan pou gade tout videyo sa. Gade tout videyo a san ke w pa pèdi yon minit ladan l. Paske videyo sa a li pral gen anpil eksplikasyon sitou sou zafè vwayaj Beliz lan. Paske nan videyo sa a ou pral tande vwa yon ajans ki pral pale de vwayaj Beliz lan kòman l ap fèt, kòman l gen pou l fèt, kòman li òganize. Se youn nan rezon ki fè n di w pa pèdi yon minit nan videyo a. Kòm nou la pou n fòme w, nou la pou nou enfòme w, e se si nou bay vi nou, nou bay tèt nou pou n chèche enfòmasyon, kèlkeswa kote enfòmasyon an ye, sitou nan zafè vwayaj, pou n kapab vini avèk li pou ou, d'une façon à ce que pou n ba w wout pou pase, pou w rive nan peyi kote w vle ale a. Si w vle al Brezil, ou vle al Chili, ou vle al Meksik, ou vle al Etazini, kèlkeswa kote w vle ale a, nou la pou n ba w wout de pasaj pou w kapab antre. Nan videyo sa a, nou pral pale w enpe de Beliz, de vwayaj Beliz lan, kòman l pral fèt. Nou pral pale w de vwayaj Beliz lan, kòman l pral fèt, kòman ou pral fè pou w fè vwayaj sa a, kisa w ap bezwen tou pou w kapab fè vwayaj sa a. Se youn nan rezon k fè n di w rale ti chèz ou, paske ou pa ka tande, ou pa ka gade videyo sa a kanpe. N ap retounen aprè poz la pou n vin pale ansanm avèk ou de Beliz. Bon, nou retounen pou n kapab vin fè eklèsisman pou ou oubyen vin pote plis esplikasyon sou zafè vwayaj Beliz la. Men jistavan ke nou antre nan dosye sa, nou salye chak grenn abòne nou gen sou chanèl la, sitou moun ki konn pataje videyo yo pou nou. Nou salye moun ki konn kite kèk ti kòmantè, ki konn kite like tou, pou ankouraje nou, ki montre ke nou travay ke n ap fè a, li bon. E jan n te anonse l la, donk, videyo sa a, se yon videyo ke nou pral fè, yon entèvyou avèk yon ajans ankò yon fwa, byen ke ajans ke nou te espere a, donk, nou pa jwenn li, paske daprè sa nou aprann, li genlè ale nan yon ti fèt, donk, nou pa jwenn li. Men, nou gen yon lòt ajans ki vrèman dispoze e disponib pou kapab pote pou nou enpe, enpe, jan n konn di l, sou kesyon vwayaj Beliz la. Nòmalman, nou pral fè kontak avèk ajans lan ankò yon fwa, d'une façon à ce que pou l kapab vin pote esplikasyon pou nou sou zafè vwayaj Beliz la, ke li menm li òganize trè, trè byen. Alo, alo, direktè. Wi, alo, kòman ou ye, kòman sante a ye, kòman aktivite yo ye, kòman fanmi an ye, tou sa? Monchè, nèg anfòm, nèg anfòm, e bò kote pa w, ou konnen fatig yo, men nou toujou kenbe pa la gras de Dye. Trè byen. E jan n te anonse piblik la, sa fè lontan tou, e nou te dwe gentan fè yon ti rale, oubyen ou te dwe pote kèk esplikasyon pou nou, men pa rapò avèk konjonkti peyi an, donk ou pa t disponib e ke ou te gen yon pwòch ou tou ki te sanse mouri, donk se youn nan rezon ki fè nou pa t ka jwenn disponibilite w d'une façon à ce que pou nou kapab fè ti pale oubyen pote esplikasyon pou moun yo, paske nou te anonse yo ke nou gen pou nou pote plis esplikasyon sitou sou zafè vwayaj Beliz la ke anpil moun pa fin kwè ki posib, e genyen ki fè kèk kòmantè yo di li pa posib. Men kòm ou se yon espè nan travay la, ou kòm ou se yon espè nan domèn nan, donk n ap rete tann ke ou pral pote esplikasyon pou moun yo. Donk, pale avèk nou, di nou kòman sa ye, kòman aktivite yo ye, e ke avan nou antre nan dosye a. E, bon, m salye w, mwen salye w, mwen di w, monchè, nou anfòm. E mwen remèsye w pou kòdoleyans sa, de prè e de lwen. E nou still ap goumen, n ap travay, ou konnen sa, e pou nou desèvi popilasyon an. Egalman, swit ansanm avèk plizyè enfòmasyon ke fòk nou dispoze, disponib pou nou kapab ofri yo nan domèn vwayaj. Bon, nòmalman, ou konnen, nou te pale avèk, alò, nou te fè kèk, yon entèvyou oubyen plizyè entèvyou sou vwayaj Meksik e ke m panse ki pou 25 la ou gen plizyè moun ki pral vwayaje. E kounye a, donk, nou kite kesyon Meksik lan, nou ap pran sitou vwayaj Beliz yo, ke anpil moun ta renmen gen limyè sou sa. Donk, kisa w genyen, kisa w panse, sa w ka di pèp la? Bon, vwayaj Beliz, Beliz, li se yon peyi tankou Gwatemala e tankou Meksik, e se yon trè bèl peyi li ye, du côté de l'Amérique centrale, e kote li ouvri pòt li avèk mè Karayib la, e vrèman, li vrèman toutafètman florisan, e li gen yon trè bèl kilti e yon trè bèl pase. E mwen menm mwen di sa, sèt gen anpil moun ki jije ke fè vwayaj li pa osi fasil, men nou menm nou pa di li pa osi fasil. Wi, paske pami 6 vwayaj rete vwayaj. Ok, paske pami 6 ajans ke mwen menm mwen plis konn pale, genyen 3 ki di m yo fè vwayaj Beliz, lòt yo di m yo pa fè l paske yo plis fikse yo sou Meksik, Brezil, Chili e lòt peyi yo. Men nou 3 sa a, m konnen nou se pwofesyonèl sitou nan fè zafè vwayaj. Donk, di nou non, sa ke w genyen, kòman sa fèt? E pou vwayaj, bon, Beliz, men kòman sa fè ke moun yo, gen anpil moun ki sitye ke vwayaj Beliz pa osi fasil. Pa rapò avèk kote jewografik Beliz sitiye an tèm de jewografi, ou konnen li plis aksantye sou zòn lanmè a. Dèfwa moun yo plis vin jwenn aksè, dèfwa moun nan di olye ke li antre Beliz, li plis ta renmen, bon, antre Gwatemala epi leswa li antre Meksiko. E ki fè ke moun yo d'une part, yo plis neglije kesyon Beliz la. E dèfwa tou gen moun tou ki di w, bon, an jeneralite, yo pa kwè ke vwayaj Beliz la li menm li posib. E mwen menm mwen kapab di li achi fo. But pa gen yon teritwa ki egziste an tèm de vwayaj ke ou vle ale, ou kapab ale. Il sifi ke modalite yo, kondisyon yo, yo reji. Ok? Ok. Men pou ane sa, konbyen vwayaj ou fè Beliz deja e konbyen moun ke ou gentan fè antre Beliz sitou pou ane sa la? E pou ane sa mwen te gen o maksimòm 10 demand. M kwè dènye demand la ka fèt dizyèm demand la la, l ap fèt nan mwa dout la la, li la pou 15 out. Ke mwen gen 2 sitwayen ki gen pou rantre Beliz. E aktyèlman ki potansyèl nan kapital Belmopan, dirèkteman. Ok. Sa vle di, pa vrèman gen yon kantite de moun ki antre Beliz pa rapò avèk jan sa ye pou Meksik epi pou lòt peyi yo. Wi, sètènman, se sa. Ok. Men kòman vi an ye Beliz? Kòman kilti lan ye? Kòman moun yo, pa egzanp, si yon moun ta rive Beliz, èske l ka ret Beliz? Èske l ka travay? Èske l ka viv la? Kòman kòb la ye? Di nou non. Oh wi, sètènman. Vi Beliz, ann di, se menm jan m te ka konpare l menm jan avèk Meksiko, ou konprann sa mwen di w la, epi popilasyon an toutafètman se yon popilasyon, ann di Beliz pa rapò avèk Meksik, ann di salè minimòm, ann di Beliz se an ewo, ok, inite monetè la, li gen dola Beliz, men gen dot, ann di, antrepriz e dot, ann di, konpayi ki peye w an ewo. Salè minimòm nan toutafètman rezonab. Si yon Ayisyen rantre Beliz aktyèlman la an 2021, mwen kwè ke salè mwayen, ann di yon moun Beliz, li fikse a 763 dola pwen 39, ki se salè mwayen o Beliz pou ane 2021 an, an tèm de salè mwayen. Ok. Men èske vi an pa chè la? Èske tankou pou lwa, pou kay, manje, bagay sa yo, èske an tèm de vi an, li pa difisil pou moun viv la? W ap pale se an tèm de travay, an tèm de manje. Egzakteman, pa rapò avèk sa moun yo ap antre. Pa rapò a sa moun yo ap antre, èske y ap ka fè ekonomi la? Wi, li posib. Li posib pou yo fè ekonomi. Se garanti a 75 pousan. Paske, dans la mesure où mwayen ekonomik moun yo yo menm li elve, an tèm de nouriti e an tèm de, ann di, epayneman, moun yo kapab fè sa. E lè m ap gade Belize pa rapò ansanm avèk Meksiko, diferans la twouve dirèkteman nan kesyon travay, nan kesyon travay. Men an tèm de salè, se toutafètman nòm, yon moun kapab viv o Belize san kè sote, san kè kase. Ok. Pou lang, paske m konnen Beliz li pale gen yon lang ki rele belizyen oubyen m pa konnen, li genyen kreyòl, li pale anglè, li pale pòtigè, donk li pale fransè tou, se sa? Se 5 lang? Ah, lè w ap pale m de lang o Beliz. Yep. Bon, Beliz, lang ofisyèl Beliz se anglè. Ok. Bon, o Beliz, nou pale espanyòl, anglè, yo pale maya kreyòl. Bon, ok? Sa vle di yo pale dotre lang ankò. Ann di lang ofisyèl la se anglè. Yo vin gen yon semi lang ofisyèl ki se kreyola ansanm avèk karafuna, plis maya, plis espanyòl. E lang prensipal yo a, se anglè ki sitiye l a 63 pousan, espanyòl a 57 pousan, epi kreyola a 45 pousan. Se sa konstitisyon pou ann di peyi a an tèm de popilasyon yo pale. Yo segmante l an tèm de pousantaj. Trè byen. Sa vle di gen posiblite pou Ayisyen viv trè byen, trè fasil nan peyi sa. Ok. Kounye a la, ou gen pou fè vwayaj an mwa dout, e lèske w ap fè vwayaj sa yo, èske w akonpanye moun yo oubyen ou gen, kòman sa, kòman vwayaj yo òganize, pa egzanp? Ok, dabitid, vwayaj la ke nou fè vwayaj pa rapò a Meksik e Beliz, nou te kapab di li gen yon trè similè. Lè m di yon trè similè, nou toujou akonpanye moun yo nan vwayaj la, paske lèske moun nan li menm li rive dirèkteman, ok, o Beliz, ok, paske lè moun nan rive o Beliz, li fèk ap antre nan yon peyi, li pa konnen peyi a dirèkteman. Bon, dèfwa, ann di moun nan rive nan kapital Beliz, bon, li tonbe nan ayewopò Beliz, tèke ayewopò Godson. Bòt o Beliz, ayewopò entènasyonal Beliz, oubyen nan ayewopò de Belize City. Lè moun nan tonbe la, bòt ki tou pre a, bòt nou kapab swa nou fè yon moun al akonpanye yo ki pran moun nan, bòt nou achemine l vè yon lye, paske dabitid pifò moun ke nou antre o Beliz, ann di se dèyè nan res, ann di nan otèl ke yo desann, men nou konn akonpanye yo lè yo rive dirèkteman nan èpòt la. Epi nou pran yo, nou mete yo petèt nan destinasyon nan youn nan otèl ke nou menm nou te fè depi lè n ap prepare vwayaj la pou yo. Ok. Kòm nou konnen Beliz li fè pati de 10, 15 peyi caricom yo ke Ayiti fè pati de 15 peyi sa yo tou. Ki tip de moun ki kapab vwayaje o Beliz san viza oubyen èske tout Ayisyen ka vwayaje san viza? E si tout fwa ke yon moun ta kapab vwayaje san viza oubyen yon moun ta vle vwayaje, kòman ou òganize vòl yo? Ki pyès moun ap bezwen? Kisa moun ap bezwen pou l antre Beliz? Paske nou konnen Beliz egzije ke chak jou yon etranje oubyen yon moun ki ap vizite peyi sa, fòk li gen yon kantite de 75 dola pa jou, d'une façon à ce que pou l viv la. E tandiske nou kwè yo mande yon afè de relve bankè oubyen atestasyon bankè, se sa? Wi, sètènman. Ok. Sètènman, paske Beliz, an tèm de pyès, se le ministè de l'Europe, ki se ministè dè zafè etranjè, ki regilarize afè, ann di, imigratwa, imigrasyon o Beliz. Se sa k fè w ap wè vwayajè a, li dwe mennen yon paspò ki valid antre 3 mwa apre dat li arive o Beliz la. Fòk li genyen foto, e fòk li genyen yon atestasyon bankè. Atestasyon bankè la, fòk sa fè yo mande l, paske fò moun nan lè l rive o Beliz, se pa lòske l rive o Beliz dirèkteman li pral, ann di, pou l reponn a bezwen yo. Fòk depi depa moun nan, ann di, sòti Ayiti, fòk yo gentan gade nan atestasyon bankè la, èske l ap gen yon dwe sòl sifizaman pou lòske l rive o Beliz li kapab fè yon semèn, 2 semèn, li kapab reponn a bezwen nan tèm. Paske otorite yo, yo fè demann 75 dola ke moun nan sipoze genyen, lòske moun nan rive laba, pou ke li menm li pa gen pwoblèm an tèm de nouriti, petèt manje, dlo potab, ensideswit. Paske se sa ke otorite yo menm yo mande. Ok. 75 dola sa se chak jou, sa vle di chak jou moun nan gen pou l fè lòt bò a, fòk li genyen yon afè de 75 dola. Men se pou moun ki prale an touris, se sa? Wi, wi. Ok. E si tout fwa ke nou konnen Ayisyen, lòske yo rive yon kote yo toujou vle travay, si tout fwa yon Ayisyen ta al lòt bò a, epi swa ke li ta vle ret travay oubyen li ta vle travèse Meksik, èske gen posiblite pou ou menm, si toutfwa ou ta fè moun oubyen yon Ayisyen ta rive lòt bò a, èske l ap jwenn posibilite sa yo? Wi. Men lefètke nou gen aksè, lefètke nou gen aksè pa rapò avèk Meksiko, Gwatemala, nou genyen tou pa rapò a Beliz. Defwa, yon Ayisyen konn antre Beliz, li di li ta renmen pou l travèse, ann di Meksiko, nou gen aksè sa, paske nou toujou lye, ann di pwen de konsidan yo de Beliz, Meksiko, ensi de swit, Gwatemala. Ah ok. Men èske kounye a gen posibilite pou yo pandan yon moun Beliz li ka tou travèse Etazini oubyen li oblije travèse pa Meksik si toutfwa ke l ta vle antre Etazini? Èske gen posibilite sa? Di pèp la. Si yon moun Beliz, e li plis kapab gen aksè pou l antre Meksiko vè Lèzetazini. Ok. Men pa Beliz vè Lèzetazini. Ok, sa fè mwen di w sa, lefè avèk ke pozisyon jewografik Beliz, li bokou pli nòmal e pli rekòmande ke moun nan li travèse Meksiko epi pou l antre vè Lèzetazini. Ok, trè byen. La a, m panse nou vrèman, nou gen enpe de yon nosyon, nou kapab di nou gen yon nosyon de baz de Beliz, si toutfwa ke yon moun ta vle antre Beliz, pou l kapab vrèman konnen kisa l gen pou l fè. Men kounye a, si toutfwa ke yon moun ki ta fin gade videyo sa a oubyen ki ta fin tande videyo a, li ta enterese, sitou li ta fè w konfyans pou fè l antre Beliz, kòman l ap fè pou li antre an kontak ansanm avèk ou? Paske e pa rapò avèk videyo ki pral sou Facebook, anpil moun ap kite nimewo e ke pa gen tan pou ekri tout moun sa yo. E moun yo sitou, lòske nou di yo kite nimewo yo anba link lan sou YouTube, yo konn swa pa konprann oubyen yo pa vle. Kisa yo ka fè pou yo antre an kontak ansanm avèk ou dirèkteman? E de pa e dot, jan ke nou toujou di la, vi avèk aktivite nou, nou toujou rekòmande ke moun yo ta, avèk anpil sajès, kite nimewo anba link yo lòske yo vin vizyalize l sou YouTube. De pa e dot, nou menm nou kapab fè relè pa la swit pou nou kapab antre an kominikasyon avèk yo. Se pou dè rezon pèsonèl nou menm nou pa bay nimewo nou, paske konnen nou vrèman okipe pa rapò avèk plizyè bagay ke nou ap antreprann, ki vin pèmèt ke nou pa kapab tèlman sichaje. Men otomatikman moun nan kite nimewo anba link la, nou menm n ap kapab reponn li e pale ansanm avè l nan yon brèf delè ki pa two long. Ok. Èske kounye a ou pa ta, kòm ou pa vle di, ou di pou evite twòp moun ap ekri, èske si toutfwa yon moun ta ekri, li pa ta bon pou n ta gen yon ti kat de ajans la pou n bay moun nan de fason aske pou nou menm nou evite pale twòp, paske moun yo vrèman, yo souvan, lòske yo kite nimewo a, swa ou poko ekri oubyen sekretè ajans la li poko ekri, donk yo konn kite vye mesaj anba videyo yo. Donk, èske ou ka aranje sa pou nou? Wi, nan pwochèn jou k ap vini yo, m ap lese de kat pèsonèl, kat ajans la, tout adrès e nimewo telefòn de kontak. Moun yo kapab, apre ke yo kapab lese non, nimewo telefòn yo anba link la, men konsa tou yo kapab kontakte dirèkteman avèk ajans la pou lè swit nesesè. Trè byen. M panse se ap ankò pi byen. Bon, nòmalman, nou konnen nou pa ka kenbe w twòp, men nou te vle fè yon ti pale sitou avèk kesyon viza Brezil la, men m panse se ap yon lòt videyo paske nòmalman nou pa vle twò long. Èske ou garanti m m ap gen chans pou m rele w pou yon lòt entèvyou, sitou pou zafè viza Brezil? Brezil, non sèlman viza 1500 dola epi viza moun yo depoze nan moun ki te pran randevou yo ki gen 1 an oubyen 2 zan ke yo poko janm ka jwenn viza sa yo. Donk, ou garanti nou, nou ka eseye kontakte w ankò yn fwa? Wi, m ap toujou dispoze e disponib pou m kapab sèvi tout popilasyon an jeneral e tout moun nèt. Trè byen. Paske se travay nou pou sa. Trè byen. Antoulèka, nou remèsye w, nou remèsye w piske ou toujou disponib lòske nou bezwen w pou nou fè kontak oubyen pou nou pote eklèsisman pou moun yo. Paske enfòmasyon nou ka toujou jwenn yo, men vi avèk nou menm nou pa nan domèn vwayaj lan sitou, se pa nou ki ap òganize vwayaj yo, donk nou toujou bezwen yon ajans ki pou pote limyè pou moun yo, donk ou toujou prè ou menm pou fè sa, donk nou remèsye w e nou rete kwè piblik lan tou li menm li ap satisfè de sa ke nou di yo. Si toutfwa ta gen yon bagay yo menm yo ta bezwen anplis, yo kapab toujou kite yon kòmantè epi nou menm n a fè w jwenn oubyen n a fè repons si l posib, si nou ka fè repons. Nou remèsye w e nou kontan anpil piske nou te pale ansanm avèk ou jodi an. Dakò, e nou pataje sa tou e nou di babay a pwochèn fwa. Trè byen, mèsi anpil. Dakò. Wi, jan nou tande l la, zanmi m yo e fanmi m yo, e se konsa nou menm nou toujou fè l lòske nou pale, men nou toujou genyen swa yon ajans ki pou pote plis esplikasyon pou nou, paske nou te jwenn enfòmasyon sou Belize, men nou te manke yon seri d'esplikasyon, paske nou konnen lòske enfòmasyon ap tonbe, nou menm nou p ap ka jwenn tout esplikasyon yo. Se yon ajans kanmenm pou nou kontakte, pou nou kapab jwenn enfòmasyon. Bon, nou rete kwè kounye a ou satisfè de tout sa ki t ap di yo, ebyen, ou kapab, lè w fin tande videyo a, jan l di w lan, kite nimewo w anba link lan sou YouTube pou evite twòp nimewo sou Facebook, paske moun yo, yo kite twòp nimewo sou Facebook. Nou gen videyo ki gen 150 000 moun e gen prè gen 130 a 120 nimewo telefòn. Mezanmi, nou ka konprann 120 000 nimewo telefòn, donk li pa ankò fasil pou yon moun ta ekri avèk tout moun. Nou renmen w anpil, a la pwochèn e nou rete kwè w ap ede nou pataje videyo a. Tchaw tchaw!